moun imigrasyon te pran apati de samdi, m pa di tout moun, gon pakèt moun, chofè k ap monte avè yo a touye yo e yo lage yo nan raje. Se kisa l ye? Depi w parèt nan fwontyè anba a, lè imigrasyon fin voye w ale, kisa? Elias Piña. Ou jwenn yon pakèt nèg ki vin pran w ki di w y ap moute avè w, w a peye yo lè w rive. Pataje videyo sa ak mwen paske fò n enfòme yon seri de Ayisyen imigrasyon ap pran pou yo pa pran nan tranp lan. Poutèt sa m di w pataje l paske jodi a m ka ladan l, demen w ka ladan l. Paske lè yo mete w sou fwontyè a vre, vrèman ou p ap gen volonte ant tounen Ayiti, se tounen. Paske m panse chak grenn Ayisyen pa ka nèk leve ay nan peyi yo konsa san ke yo pa gen volonte pou yo kite ti koko tchaka yo dèyè. Kòman y ap fè al viv? Fò yo tounen, pa gen pwoblèm. Sa ki sa l ye? Nèg nou wè k kay pran nou yo. Depi nan wout la yo kòmanse fouye nou. Lè w rive yo pran tout kòb ki sou ou ni telefòn. Yo di w si m jwenn kòb la, si w di m ou pa gen kòb, m jwenn kòb la sou ou,